Mesdames et messieurs la famille, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, depandamman de ki kote ki lè nou pral gade, nou pral tande videyo sa. Non pa m se Wendy Phel, yo rele m pitit Bondye a, se avèk menm plezi a, menm lanmou an, kòm dabitid mwen la, mwen pote yon lòt videyo denfòmasyon pou nou. Jodi a nou kapab wè l, mwen nan studio m, nòmal nòmal, nou pral retounen frape jan ke nou te konn fè l la. Rete konekte, nou pral eksplike w on seri de bagay. Kilè Matisan ap sispann fè san? Se kesyon sa a jounalis Macguerson Philistin poze, li trete kesyon sa a. Humm nan sans pa l e li di anpil bagay lèzami. N ap raple nan moman n ap pale la Matisan se toujou menm bagay la. Se gang Izo, Ti Lapli elatriye ki ap fè lapui le bo tan. Ayisyen pa gen dwa viv nan zòn sa de manyè pezib. Avan yè nou wè l nèg yo menm atake espas komisarya tout polisye tout polisye kouri e donk espas la yo rekipere l yo fè videyo yo montre w y ap met inifòm polis sou yo etc donk se yon bagay ki tèrib. Macguerson Philistin reponn nan sans pa l, li trete kesyon sa. Rete konekte, nou pral fè w tande papye sa a ke Macguerson Philistin reyalize, se yon bagay ekstraòdinè. Kòm dabitid, Macguerson Philistin, li refè l ankò, yon jounalis trè trè serye. Dosye gaz la kontinye ap fè pale toujou. Nou pral fè ti pale piske nou wè Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles reyaji. Moïse Jean Charles reyaji sou dosye gaz la. Rete konekte, nou pral fè yon ti pale, medam e mesye. Palan de Moïse Jean Charles, palan de gaz, jodi a la, brh fè konnen w ap bezwen pou pi piti 100 goud ofisyèlman pou gen 1 dola. W ap bezwen 100 goud pou pi piti pou gen 1 dola. Se sa brh, Bank Repiblik Dayiti a, li menm li afiche. Sa vle di, to ofisyèl la, wi, sa fè lontan, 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 depi ke si w te bezwen 1 dola, fò w te bay 100 goud nan yon seri de zòn. Hein, li potko ofisyèl. Nou sonje sou Jovenel Moïse, Jovenel Moïse potko mouri, enben, li te depase 100 goud, li te gentan rive nan 120 goud, etsetera, bagay sa yo. A tèl pwen, lè bagay la, lè li te redesann nan, ou jwenn de nèg tankou Moïse Jean Charles ki te di w se yo, se li ki te fè goud la pran pwa, ki fè bagay la te desann, etsetera, etsetera. Bon, jodi a la, Anpil moun ap poze tèt yo kesyon kote Moïse Jean Charles pase. Nou pral pale lèzami. Byen avan, fòk nou salye tout moun ki ap gade n la, ki ap swiv nou un peu partout à travers le monde, la Dominique, Etazini, Kanada, Frans, Guadeloupe, République Dominicaine, Chili, nou tout nèt ki konekte, franchman mwen salye nou. N ap salye de maniè trè trè spesyal tout zanmi nou yo ki nan Martinique, paske mwen sot pase yon ventèn de jou la an Martinique, e s on eksperyans ekstraòdinè. Sa ke m viv la se yon eksperyans ekstraòdinè. Sa montre m nan ki dimansyon travay ke m ap fè a se yon travay ki serye. Sa montre m tou kouman mwen oblije pran travay ke m ap fè a trè trè o serye. M deja pran l o serye, men m sipoze pran l trè trè o serye paske moun yo. Yo apresye sa k ap di yo, yo apresye fason ke mwen trete sijè m yo. Lè m di nou sa, se te yon akèy, m pa gen mo pou m kalifye fason ke moun Matinik yo, zanmi Matinik yo, enben, yo te akeyi m. Menm sa, dèfwa, ki di m yo te fache avè m, men nou rekonsilye, etsetera. Menm sa ki konn fache avè m, yo te kontan wè m, se yon bagay ekstraòdinè. Waw, m pa gen mo, men ankò yn fwa m kwè ke vwayaj sa, sejou sa ke m sot fè nan Matinik lan, li li chanje fason ke mwen menm m te wè yon seri de bagay, E lèzami, mèsi anpil. Mèsi anpil. Alò, si m di se jou ke m sot fè, se paske mwen fenk kite Matinik, mwen apèn rive an Frans. E bon, menm dòmi m poko vrèman dòmi, nou ka remake sa nan je m. Men nou konnen fò n fè travay la, n ap fè travay sa a, epi aprè nou pral repoze nou. Epi pou nou kontinye viv, ou konprann, men m pa t ka pa salye nou, m pa t ka pa remèsye nou pou nivo akèy ke nou ban mwen. M ap salye pa egzanp Ghislaine, m ap salye yon seri de lòt moun ki konekte, zanmi nou yo ki sou Malekòn nan, m salye nou, paske gon zanmi ki di mwen, m di fò fè diferans ant Malekòn e la Savane. Donk, m salye nou, nou tout nèt, Mireille, Marielle, Manmi Denise, Momo, Monique, m salye w, Bernadette, Guy, Gérard, Mathilda, Marianne, Chabin, Maggie, Youyou, m salye nou tout, Yolène, Cynthia, m salye nou, e Jessica, m pa ka bliye w, e mèsi anpil, mèsi anpil lèzami, e mèsi pou akèy la, ankò yon fwa, mwen apresye nou, mwen renmen nou, e kontinye, kontinye fè travay ke n ap fè a bò kote pa nou, paske m kwè travay ke n ap fè a, li s on bagay ki trè trè pozitif. M renmen nou anpil, en, mwen vrèman, vrèman, vrèman m renmen nou anpil, e mèsi, e sitou pou kado yo, en, nou ban m twòp, nou ban m twòp kado, lèzami. Nou ban m twòp. Bon, m ap retounen sou nou, men ann antre nan emisyon an la. Medam e mesye, nou konnen Matisan se yonn nan zòn ki anpeche ke Ayiti fonksyone nan moman kote ke n ap pale la, paske depi nèg Matisan sa yo, yo ouvè bouch yo, se kout bal, se touye moun, e lapolis fèb, lapolis ap kouri e devan mesye sa yo, se kòmsi m ta di nèg sa yo se wa yo ye. Men nan lareyalite, e paske n pa gen moun, wi, e paske n pa moun, ok, e paske nou pa anyen nan peyi a, ki fè ke n ka panse ke mesye Matisan sa yo pwisan konsa. Yo pwisan konsa. Kwè m si w vle. On 150 militè ameriken ka ban nou Matisan jan ke nou sipoze jwenn li a. Jan ke l sipoze ye a. Men nou menm, nou gon bann polisye, olye yo goumen pou le peyi, pou tèt yo tou, pou fanmi yo, pou sosyete a, yo pito, sètèn fwa, fè alyans avèk gang, yo pito, menm yo menm nan antre nan gang tou, epi yo vann peyi a, yo livre peyi a. Avan nèg sa yo lage yon kout bal, yo pete kouri, yo pete kriye, etsetera. Sa vin fè ke lapolis la l fèb, li pa ka goumen avèk nèg sa yo. E chak fwa lapolis la fè yon defèt devan nèg sa yo, yo vin pi pwisan. Se nan sans sa a, Matisan, Marc Gerson Philistin, li prezante dosye sa a ke nou pral fè w tande sou Matisan. Li poze yon kesyon, yon kesyon fondamantal. Li mande kilè san ap sispann koule nan Matisan? Kilè Matisan ap sispann fè san? Ann tande repòtaj sa a, n ap retounen. Vilaj de Dye, Matisan, Gran Ravin, bal reyèl chante souvan nan zòn sa yo, pou n pa di prèske chak jou Bondye mete. Nan travèse, anpil moun tonbe anba bal, zòn frajil. Mati, san koule. Bal manje moun, moun manje bal. Nan travèse sa, lanmò prèske rebite Ayisyen. Kilè moun ap ka sikile nan zòn sa yo ankò, san panse ak okenn ensidan? Kilè n ap rewè limyè byen klere nan Matisan, bak fritay, timoun k ap kouri monte, kouri desann? Kilè n ap rewè moun ki kanpe devan Teyat Nasyonal ap tann kamyonèt pou travèse? Kilè kretyen yo ap reprann sak yo, monte Gran Ravin, ale nan jèn nan Siyon? Kilè? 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 Anpil moun rete konfyan, tan an pral mare, lapli chanjman an ka tonbe, e ti lapli san dout ap dakò. Nou pwouve deja, nou pwisan. Men si san ti malere ak malerèz k ap fòse viv, k ap bouske lavi ta sispann koule, n ap vin pi pwisan, e tout moun ap konsyan de sa. Wi, pa gen Leta. Sinon, Gran Ravin t ap gen bèl lekòl, t ap gen pak pou timoun jwe, t ap gen bonjan lopital, bonjan dlo potab pou moun bwè, moun t ap sispann fè bezwen atè gran jounen. T ap gen ti djòb tou. Zam pa t ap sèl rekou. Moun pa t ap ka itilize nou kont pwòp frè n ak sè n, fè n ap viv chen manje chen. A wi, ou poko janm imajine yon konsè nan Vilaj de Dye, Izo ap rape? Towo sa chita sou bit li trè byen. Nou sèten li te ka ekri plis mizik, men yo ba l lòt okipasyon. Èske nou pwodui zam ann Ayiti? Kibò zam pase pou l rantre nan geto yo? Poukisa nou fè pèp la sa? Antouka, pa gen nèg ak zam ki ta renmen mouri nenpòt jan. Men yo kontrenn yo, podyab, se pitit mas la, menm branch trip avèk yo ki tonbe. Moun n ap touye yo, se moun sa ki te ka pase dlo nan vizaj nou, si nou ta menm gen yon tèt fè mal. Lavi twò bèl, twò enpòtan, pou kretyen vivan ap tonbe san bat konsa, pou y ap kidnape yo, trete yo mal konsa. Woy, bwa mare! Kòmsi nou pa ka sòti Gran Ravin epi al wè yon zanmi n Tibwa, pandan se menm fanm saj ki te akouche nou, se menm men k te souke nou, cheve nou grenn menm jan, nou nwè menm jan, menm gwo zòtèy la nou ye, nou sanble anpil. Poukisa divizyon sa a? Kòmsi pa ta ka gen jwe korespondans kote timoun Gran Ravin ap ekri sila yo nan Tibwa, pa ka gen konkou chante, danse, kote de katye sa yo ki gen anpil sèvo ap montre sa yo ye toutbon? Nou p ap kouri, nou bouke. O Kris, ou la. Nou kwè w ap tande nou. Nou kwè w ap konprann nou tou. W a aplike sa pou nou silvouplè. Gen moun se nan travèse Matisan al chèche lavi pou yo manje. Gen moun se Gran Ravin yo ta renmen monte al manje yon ti diri ak pwa byen lejè. Fè nou gras non mesye. Nou anvi damou chak grenn lèt ki fòme non nou pou n konprann. Desanm rive, se mwa Ayisyen plis renmen, se mwa moun te konn pataje lanmou ak sa yo genyen, se mwa zanmi al wè zanmi, dyaspora vin wè fanmi, reveyon elatriye. Men Ayisyen pèdi gou sa a. Yon lane nan strès, menm ab de Nwèl nou pa achte, alevwa pou malere, malerèz ta pe tire kay. Yo pa nan fèt podyab. Ayisyen oblije ap konte èske nan 100 jou lanmò pa pase pran yo, mennen yo anba kwa. Antouka se depi ti konkonm t ap goumen ak berejèn, Leta pa t janm pran okenn dispozisyon pou te anpeche sa rive la. Ou pa ta di se pa moun k ap viv nan katye popilè yo. Nou ta byen renmen ap pase ba Dèlma, nou tcheke yon bon babekyou, byen kanpe, solid solid. Men gad sa nou fè. Antouka moun ki li nan gwo liv yo konprann se Leta manfouben, sangwen ki mete nou la. Se nou ki chèf tout bon mesye, popilasyon an mande nou yon chans. Fè l pou nou non mesye. Omwen timoun yo ta boukle yon ane eskolè. Ti machann yo ta retounen al vann Kwabosal, mache an fè, sou pay pou n site sa yo sèlman. M pa ka rantre lakay mwen! Woy Bondye! Bondye! Bondye o! Di w wè pou Fontamara ak Kafou non! Bondye! 6 mwa wi Jezi! 6 mwa wi! 6 mwa wi! Li te 8 è nan aswè, nou kwaze ak madanm sa nan lari Pòtoprens, valiz sou do l, l ap rele anmwey tankou li apèn resevwa nouvèl lanmò. Men non, madanm sa abite Fontamara, li jwenn yon ti djòb nan lakou Petyonvil pou sèlman 5000 goud, li reziyen l al frape. Pou aswè sa, madanm nan p ap dòmi nan travay la, pitit li malad, li ap travèse pou al wè l, men sa pa posib. Gen yon konsè katouch, bèl vwa k ap chante nan Matisan. Madanm nan pa wè pitit li, zantray li ap koupe, zantray li ap rache. Mwen sòti Petyonvil nan yon travay, m sòti nan yon travay dòmi leve m sòti. Yon semèn deyò pou m antre m pa ka antre. Ti nèg la malad la lafyèv, mwen bezwen antre al wè l, mwen pa ka antre. Se sou telefòn vwazinaj m ap pale, vwazinaj yo di m li pa bon, sèl grenn li menm nan kay la. M pa ka antre, nèg yo ap mete tire, yo tire, yo tire. Tout moun kanpe yo pa ka travèse, nèg yo tire. 6 mwa mezanmi, yo ta ba yon chans pou desanm nan. M pa ka antre lakay mwen 6 mwa. Ban nou chans non. Ban nou ti chans lan. Ban nou li silvouplè ton bandi. Ban nou li. Maguerson Philistin. Caraïbes FM. Medam e mesye nou t ap tande Maguerson Philistin ki mande mesye yo pou yo bay peyi a on chans. Mwen m kwè ke nou pa ka nan mande ni kriminèl sa yo, Ti Lapli, Izo, Lanmò, nou pa ka ap mande moun sa yo gras ankò. Nou mande gras twòp. Nou pa ka tou ap mande kriminèl k ap fè politik yo gras. Nou oblije fè sa ke nou sipoze fè pou n kapab aji. Aji, lezami. Paske nou sipoze pran desten nou an men. Wè. Wè, nou sipoze pran desten nou an men. M ap kite dosye sa a, m espere, mwen m tande l, m tande travay Marc Guerson nan, m twouve se yon travay ekstraòdinè, li te enpòtan pou mwen pou ke m te fè n tande l. Se poutèt sa nou fè w tande l, men an verite, nou espere ke w ap pataje videyo sa pou ke lòt moun kapab tande travay Marc Guerson nan. E sitou, pran konsyans ke jan bagay yo ye la nan peyi a, enben, yo pa bon e ke chak grenn Ayisyen gen obligasyon pou ke yo fè yon efò pou n eseye wè ki kote nou prale avèk peyi sa. Depi kèlke jou, dosye bagay gaz sa, se li menm ki ap fè aktyalite. Se li menm k ap fè aktyalite e, wè, tèlman nèg isit kowonpi. Nèg Ariel Henry yo, gouvèneman an anonse ke apati de vandredi, enben, y ap ajiste pri gaz la. Bon, dezòmè, gaz pral monte. Èske n konnen yè gen anpil ponp ki pa ouvè nan peyi a? Yo pa ouvè. Paske yo bezwen fè benefis la. Konprann? Yo bezwen koupe kou pèp la tout jan, tout jan, tout jan. Konprann? Si yo ouvè, pèp la pral fè, pèp la pral fè plen, etsetera. E donk yo pral soti pèdan. Yo prefere ap fèmen yon seri de ponp pou yo kapab tann vandredi a, pou yo kapab tou aplike pri a yon sèl kou. Èske n konprann? Èske n konprann? Men sa k pi terib nan dosye gaz la, se ke jodi a, yon seri de nèg ki te kraze peyi a sou Jovenel Moïse sou kesyon gaz la, enben jodi a se yo k nan radyo k ap defann jisteman pozisyon sa a, k ap defann desizyon sa a. Se yo menm menm ki pran desizyon an. Men nou sanwont, mesye. Lè w ap gade Ricard Pierre, hein, nèg Ricard Pierre ke, ki reprezante André Michel nan gouvènman. Lè w ap tande misye, sa fè wont. Pou dega nèg sa yo fè nan peyi a, pou kesyon gaz la, epi jodi a se yo menm ki pi gwo defansè desizyon sa a ke Ariel Henry pran. Bon, de tout fason, yo nan gouvènman, yo nan, e yo ki sou pouvwa, donk se yo ki pran l. Kòmsi, mesye, mwen menm, tout sa k ap pase la yo, yo, kòm, m pa kontan non, paske m gen rezon. Paske sa yo, yo pa nan enterè pèp. Men omwen sa k ap pase la yo, ap fè anpil nan nou ki te konn ap joure m pou granmèsi, lè m te konn ap defann prensip, omwen sa yo ap fè n konprann ke Wendy fè l la, lè l te konn ap pale, lè n te fache avè l, nou te fache avè l pou granmèsi. E jisteman, sou kesyon gaz sa, e malgre mwen menm m gen gwo pwoblèm avèk Ariel Henry, etsetera, men m ap di nou trè klèman, mwen menm, m panse ke fòk yo jere kesyon gaz sa. M panse ke Leta, li pa ka kontinye ap sibvansyone gaz, e veritableman. Ok, m panse ke Leta pa kapab. Non, m panse ke Leta pa kapab. An verite, m panse ke Leta pa kapab. Donk, fòk yo pran yon desizyon. E kanmenm, ke se jodi a, ke se yon lòt moman, fòk yo ta pran yon desizyon. Mwen menm, tout pwoblèm mwen genyen an, se fason raketè politik te konn ap manipile pèp sa a, fè l kraze peyi, fè l boule, fè l fè dega. Epi jodi a, hein, pandan byen evidaman yo t ap di l ke, yo t ap fè l konprann ke, enben, bagay gaz sa a, se desizyon anti-pèp, etsetera. Epi jodi a, se yo menm k ap pran l. Se sa k pi enève m nan dosye gaz sa. Men se pa paske m pa vle wè Ariel Henry, m gen pwoblèm avèk Ariel Henry, kòmsi pou m wè ke kesyon gaz sa a fòk nou abòde l, epi paske Ariel Henry pran l la, epi pou m pwofite. Non, m pa konsa mwen menm. M vrèman pa konsa. Pou mwen, se pa sa k politik la. Pou mwen, se pa sa k politik la. Ann tande, pa egzanp, sitwayen sa a ki k ap pale, k ap kritike ansyen akolit li yo, ki jodi a la a chaje bagay nan bouch yo e ki pa ka pale fas ak desizyon sa ke Ariel Henry pran. Kòm se travay la n ap fè, m oblije fè n tande moun sa yo. Men se pa de moun ke mwen menm mwen ka tande, e si m pa ka tande yo, m pa kwè ke m kapab fè nou mal sa ap fè n tande yo tout jounen, tout jounen, tout jounen. Tout jounen, tout jounen. Paske moun sa yo twò blofè. Yo twò blofè, lèzami. E menm bagay la, wi. E menm bagay la ki te pase avèk Moïse Jean Charles. Ane pase, dola ap monte sou goud, goud ap pran kou. Ou konprann? Jovenel Moïse sou pouvwa, tèt Jovenel Moïse cho. Ou te bezwen plis pase 100 goud pou te gen yon dola. Epi kou Jovenel Moïse pran yon desizyon, bim! Epi dola a, li bese, goud la pran pwa. A tèl pwen, goud la te rive nan anviwon 60 goud. A yon moman, ou te bezwen 60 goud pou te gen yon dola. E sa m te vle di. Aben, tan pou yo te bay Jovenel Moïse kredi a, pou yo te di, a, se desizyon ke misye te pran ki te bay rezilta a, ou te jwenn Moïse Jean Charles ki fè konferans de près, li bat lestomak li, li di se gras a li ke goud la pran tout pwa sa ke l te pran. Si se pat li menm, etsetera. Enben, jodi a, Jovenel Moïse mouri, li pa la ankò. E maten an, BRH afiche plis pase 100 goud pou on dola. M ap poze tèt mwen kesyon, kot Moïse Jean Charles sa a? Si w te fè dola, si w te fè dola a desann nan nivo sa a ke w te fè l desann nan, jodi a la Jovenel Moïse mouri, nou ta renmen wè w. Nou ta renmen wè w alèv. Mwen m sonje jou sa a, m te fè yon emisyon kote m te kase met nan men, m te kase met nan men Moïse Jean Charles, m te di l konpòtman blofè sa yo, mwen menm m pa tolere yo. Mwen menm m pa sipòte yo, fòk nou sispann blofè. Ou pa leta, ou pa anyen, leta pran desizyon ki aji sou kantite dola k t ap sikile nan peyi a. Epi, dola a pèdi fòs li, goud la te pran yon ti pwa, ou di se yo. Enben, jodi a, men menm bagay la ap rive la, plis pase 100 goud pou yon dola. Fè n wè w. Konpòtman blofè sa yo mwen m pap tolere yo nan men ki ke se swa. Te mèt papa m, m pap tolere yo. Nou blofè twòp. E lè n blofè konsa e n ap fè politik, gon jou k ap rive, reyalite a l ap vin nan boul figi nou e lè sa a nou gen n ap wont. Bon, kòm nou menm politisyen ayisyen nou pa konn wont, nou pap janm wont vre. Men, si n te gen nen n t ap wont paske reyalite a l ap vin anfas nou kanmenm, pa jodi, pa demen. Ann tande sitwayen sa a li menm ki t ap pale, ap kritike akolit li yo ki t ap kraze peyi sou Jovenel Moïse pou kesyon gaz epi jodi a k ap fè bè yo ki rete bèkèkè. Ann tande l. Ou sonje lè peyi a te lòk pou kesyon gaz? Bagay boule, bagay kraze, paske tou senpleman Jovenel te vle ogmante pri gaz la. Men se devan nèg opozisyon yo ki te fè tout sa Ariel di l pral ogmante pri gaz la. Ils n'ont pas pipé mot. Ils n'ont pipé mot, ils n'ont rien dit. Parce que tout simplement, c'est la tranche de gâteau qui les intéresse. Or, permettez-moi de vous dire, je m'oppose, le docteur Schiller Louidor, à toute augmentation du prix du carburant. Pour la simple et bonne raison. Gouvernement dit que il fait déficit, l ap sibvansyone kabiran. Men kòb i sibvansyone kabiran, fò sosyete a konnen, se kòb ki nan bidjè nasyonal la ke nèg yo pa t itilize oubyen te mal itilize. Pa egzanp, lajan ki te la pou les interventions, les hautes interventions, yo te di, ki nou pa janm wè hautes interventions sa yo, lajan pou primati gate, lajan pou laprezidans gate, lajan sa yo, nèg yo oblije sibvansyone gaz la. Il y a ceux-là qui disent que gaz la vann 60, 80 dola nan lòt peyi. E yo pa sibvansyone Ozetazini. Il y a cette remarque. Ozetazini yo pa sibvansyone gaz la paske yo sibvansyone lòt bagay pou pèp la. Pa egzanp, moun ki pa ka manje, yo ba yo food stamps. Gen moun ki p ap travay, yo ba yo kòb pou yo peye kay, yo ba yo kòb pou yo manje, yo ede yo nan lòt sans. Ki èd popilasyon ayisyèn nan jwenn? Sèl ti sibvansyon gaz la. Sa vle di, le docteur Schiller Louidor s'oppose, s'oppose à toute augmentation du prix du carburant. Parce que c'est la seule subvention ke yo fè pèp la kado. Et n'oubliez pas que c'est un produit transversal. Lè w pral ogmante l, tout bagay pral monte nan kò pèp la ki deja pa ka manje, pa ka bwè, pa ka peye transpò piblik. Je m'oppose e m ap bat, m ap goumen de toutes mes forces pou gaz la pa ogmante. E se sa k fè w ap fè tout sa yo, tout manèv sa yo, se pou yo ogmante gaz la menm nan kò pèp la. Men, ou konn sa k fè m mal? Y ap fè l devan de nèg ki te fè manifestasyon, ki te goumen kont Jovenel pou gaz la pa ogmante. So pour conclure, pour vous dire, pwoblèm anpil moun nan opozisyon an pa t sistèm, se te Jovenel. Se te o twa pou ke je m'y mette. Jovenel pa la, tout estrikti Leta Jovenel la rete, men yo pa gen pwoblèm. J'ai du mal à entendre un membre influent de l'opposition qui eut à dire, nou p ap kite Martelly pran tout bagay yo, fò yo pataje yo avè nou. Sa vle di, ou konprann dans quelle bêtise nous nous sommes fourrés. Pou kounye a opozisyon ki fè 10 ans, ki fè 5 ap goumen, l al konpoze a Michel Martelly pou pataj gato o detriman pèp la. L al konpoze avèk ekip Jovenel yo pou pataj gato o detriman pèp la. C'est un gouvernement de la honte. E nèg ki mennen peyi a nan gouvernement de la honte sa yo, ils doivent payer les frais. E kisa popilasyon yo dwe fè devan sitiyasyon sa a? Très bien, très bonne question, je m'y attendais, parce que je sais avec quel journaliste j'ai affaire. Très bonne question. Pèp la dwe mobilize. Pèp la dwe pase tren mobilizasyon sou tout nèg ki trayi batay la. Tout se blofè. Tout se blofè. Wè jan l ap pale la, e paske ekip Ariel la pa ba l ti sa ke l te bezwen. Konprann? E pa paske sa l di kòmsi ou pa dakò avè l non. Men w konprann ke se blofè. Ou wè si se nèg Montana k te la sou pouvwa a, nèg Lavalas parèy li ki te sou pouvwa a, t ap koupe rache vòlè la nan moman n ap pale la a, ou t ap chache l ou pa t ap tande l. Konprann? Lè sa pwobableman André Michel pa t ap nan pouvwa. Sa w wè l ap di la se nan bouch André Michel ke w ta pral tande l. Lèzami, eseye entèlijan. Nou se Ayisyen, m konnen nou entèlijan. Pou n pa kite ti blofè sa yo manipile nou. Blofè fini jan w wè yo la. Blofè fini. Konprann? Ensekirite, lavi chè, tout. Yo pran yo lage sou do yon sitwayen. Alòske san yo pa, alòske yo pa janm pran yon ti tan pou yo chita pou yo di se konpòtman yo menm ki ap foure Ayiti pi fon nan tou kote ke l te ye a. Nèg sa yo kontribye a 90 pousan nan fè n viv nan plis mizè ke sa ke n ta sipoze ap viv reyèlman. M pa di Ayiti se yon peyi rich, non. Men avèk moun sa yo k ap kreye enstabilite depi anviwon 35 lane, kwè m si w vle, yo foure n pi fon ke kote n ta sipoze ye reyèlman. Si n pa t gen enstabilite nan peyi sa, an verite n pa ta ka nan eta ke n ye la a. Kreye enstabilite nan enterè pèsonèl yo, pou yo kapab vin vòlè lajan nan Leta, etsetera. Epi yo foure n nan tenten nou menm. Epi malerezman, nou pa konprann, nou kwè yo. Nou kwè yo sètèn fwa. Nou kwè yo. Nou pran yo pou moun. Men se a la dènyè minit n ap vin rann nou kont ke moun sa yo, antouka endividi sa yo, espès sa yo, se nan poubèl pou nou ta lage yo. Ale, n a pale pli ta nan yon lòt videyo. Je vous aime beaucoup, beaucoup, men vrèman, beaucoup, beaucoup. Ale.